Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Non pa m se Enrique. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen ret kwè ke videyo sa fè nou plezi anpil, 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 anpil. Yon gwo kout chapo pou ansyen abòne m yo e m ap di byenveni a tout nouvo abòne m yo. Jodi a mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Mwen kwè ke videyo sa ap itil nou anpil, anpil, anpil pou moun ki konn gen dan fè mal yo. Menm lè se pa ou ki gen dan fè mal la, ou ka gen yon fanmi w, yon zanmi w ki gen yon dan fè mal, videyo sa ap itil ou. Wè, nou pap pèdi anpil tan, ann antre nan videyo a, m pral moutre w kòman pou prepare bon resèt sa, ak bon resèt sa depi w prepare l jan m prepare l la, ou fè tout sa m fè anndan videyo a, ou pa ka pa jwenn gerizon w ap chache a. Resèt sa li koupe, li koupe dan fè mal sur le champ. Kote w fin fè remèd la, ou fin mete li nan tou dan, oubyen dan k ap ba w pwoblèm nan, zansiv k ap ba w pwoblèm nan, rapid vit ou pa ka pa jwenn rezilta ke w ap chache a. Wè nou, ann pa pèdi anpil tan, nou pa bezwen pran anpil tan, ann antre anndan videyo a pou w wè kòman m prepare medikaman sa ki pral pote yon gran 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 solisyon nan vi w. Li pral chanje vi w. Paske lè yon moun gen yon dan fè mal, dan fè mal konn fè moun fou. Gen, ou ap pale avèk moun nan, li pa tande w. Paske se nan sèvo l l ap domine. Lè yon dan ap fè w mal, m pa, ou pa, gen moun ki poko gen dan fè mal yo, li p ap konprann doulè sa. Se sa k fè jounen jodi a m al fè de rechèch pou m pote videyo sa pou ou jounen jodi a. Pran sa enpòtan, enpòtan. Ann gad kòman m ap prepare medikaman sa, petèt ou ka ede yon lòt moun. Kisa w ap bezwen pou prepare medikaman sa? W ap bezwen lay. Nenpòt kote w ye ou pa ka pa jwenn lay. Lay. Apre sa w ap bezwen sèl. Ou te mèt pa jwenn sèl fen, men w ap jwenn sèl nenpòt kote. W ap kraze li. Kisa w ap fè? Ou pa menm bezwen tout lay sa pou itilize. W ap jis bezwen yon grenn lay senpleman. Yon grenn. W ap kale lay la. W ap retire po ki sou li an. Paske ou pa ka fè li a tout po a. Paske se lay la nou bezwen, nou pa bezwen po a. Lè w fin netwaye lay la jan ke ou wè m netwaye l la, w ap pran yon veso ki pwòp epi ou kraze lay la. Byen kraze lay la, paske si ke w pa kraze lay la, ou p ap jwenn rezilta ke w ap chache a. W ap byen kraze lay la. Gen de seri de moun ki konn gen dan fè mal devan, sa konn fè m anvi kriye. Pa bezwen di w anyen ankò. Menm lè se pa ou menm ki konn gen dan fè mal la wi. Videyo sa ap itil yon fanmi w, yon zanmi w. Ou wè jan m kraze lay la? Paske kisa k fè w dan fè mal la? Se bakteri a ki nan dan an ki pèmèt kras yo ki jwenn nan jansiv ou nan dan epi l ap manje. Se kras lan k ap manje dan an wi. Ou wè sa m di w la? Lay sa ki sa li fè li menm? Lay sa avèk sèl sa, lè l jwenn avèk tout salte sa yo, bakteri sa yo, li retire l, li netwaye l, li mete dan an jan l te ye a. Se sa? Lè w fin byen kraze lay la konsa. Wè li? Byen kraze l. Konsa. Ou pran yon ti sèl. Mete ladan. Ou pa bezwen pran anpil sèl. Epi w kraze l. Tande? Byen kraze li. Fin byen kraze l konsa, ou fè sèl la melanje avèk lay la. Apre sa, ou byen aranje li konsa. Sa w pran li. Epi w pran sa, ou mete li nan tou dan. Kote k ap fè w mal la, ou mete l ladan. Kite l fè 10 minit. Ou tande sa m di w la? Kite l fè 10 minit kote k ap fè w mal la. Apre sa, retire lay la apre 10 minit lan. Ou p ap janm gen dan fè mal ankò. W ap wè jan l ap soti ansanm ak tout salte yo nan dan. Mèsi anpil. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. M ap toujou pote videyo pou nou. Se pou nou m ap travay. Mèsi anpil, anpil, anpil. Se Enrique Dimanche ki te antre lakay ou. Babay. N a wè yon lòt fwa ankò.